Ok, mèsi avèk tout moun k ap sipòte m yo. Degatech li fonde de 23 me 2019, m kwè. E nou aktyèlman la an 2023 la, nou genyen 4470 prale subscriber oubyen abòne. Se paske ou te apresye travay la e ou te ede nou. Mèsi pou efò tout moun ki sou chanèl sa. Nou di mèsi a ou menm k ap sipòte nou. Se pa rapò avèk sipò, e se pa rapò avèk asistans ou ba nou ki pèmèt nou rive nan dimansyon sa. Nou remèsye tout moun ki sou chanèl lan. E n ap fè videyo sa nan plizyè lòt lang pou nou remèsye tout moun k ap sipòte nou. Bon kouraj a ou menm k ap sipòte nou, paske nou pa janm met minit sou telefòn ou. Malgre sa, w ap sipòte nou avèk pwòp lajan pa w, avèk pwòp minit pa w. Mèsi a ou menm. Nou fè gwo efò. Pafwa nou konn pa gen lajan pou nou achte minit oubyen pou nou fè plan kèlkonk, paske plan nou yo, yo koute vrèman chè. Nou konnen entènèt nan peyi sa, si w pa fè yon plan ki vrèman chè, se gwo pwoblèm pou w jwenn entènèt pou travay. Mèsi a ou menm paske w ap sipòte nou. Babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan lòt videyo. N ap rankontre, n ap pale plis, e ou menm ki fèk ap gad videyo sa k poko abòne chanèl la, pa bliye pou w fè sa byen rapid pou pa rate youn nan videyo ke n ap poste oubyen pou ka notifye de tout nouvèl kontni ke n ap poste sou chanèl sa. Babay, tchaw tchaw. Love you so much, my followers.